Yon sèvo beni. M te aksepte w nan vi mwen. Mwen te jis panse w renmen m. Ou fin antre w detwi mwen. Ou maltrete m detounen. Ou fin jwe ak santiman. Ay. Gade cheri. Cheri? Ah, ou mèt fè yon ti kanpe konvèsasyon sa. Nou prèske rive nan Mon Cash la la. W ap ka fè retrè a pou tou ban m chokola. Ah cheri. Cheri, pa gen lòt koze. Pa gen lòt koze. Ay. Kanpe la. Ba li m t ap ba ou. Kanpe la. Kanpe la. Avè w, avè w, avè w. Kiyès mesye sa ye cheri? Se yon moun ki. Sa k ap pase konsa? Non cheri. Kòman? Se moun ou? Non cheri, ou wè se yon moun ki twonpe de moun. Ou konnen pa konnen m, e pa vre? Kòman? M pa konprann. Sa l ap di konsa? Ou konnen tout Ayisyen se. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Kiyès ou ye mesye? Jodi a ou pa konnen m. Kiyès mesye sa ye pou ou? Kòman sa? Kiyès mesye sa ye pou ou? Ou pa ka defann. Kanpe la, kanpe la. Sa l ye pou ou? Sa l ye pou ou? Ah, ou pa konnen l? Ou tou wè se yon enpostè, m pa konn moun sa. Ah bon, enben, ki to enpostè la? Yo bro, wè ane sa, m p ap bay kenn chokola. Men fò n ta monte yon plan, sa w panse? Kòman nou ka fè sa? Ou nan pran w la. Se chak jou m leve m ap kriye.